Bonjou, bonswa, madam, se mesye, sa pral depan de lè ke w ap gade videyo sa. E kote nou pote de enfòmasyon ki pase nan Leyogàn, sitou nan lemond antye, e non pa mwen se Pay Kanni, e nou genyen Toupatou ki nan kay la ansanm avè nou. Nou fè plas avèk Toupatou. Madam, se mesye, bonjou, non pa mwen se Toupatou, jan Pay Kanni sot di l la la, kòm byen di nou, nou pote kèk enfòmasyon pou nou, pou maten an la, nan aprèmidi a la, n ap gen de ekip ki pral jwe nan Leyogàn nan la, e n ap tou jwe pati spò a tou. Kounye a la, jan m t ap di nou an la, ekip Marigwen an ansanm avèk ekip Mouch la ki ta pral jwe. Bon, n ap kite spò a, n ap byen rapid, n ap antre avèk lekòl pwofesyonèl yo, yo itil menm nan lavi, nan sosyete, depi w pa konn li, depi w pa konn ekri, ou pèdi pi gwo bagay nan lavi w. Bon, pou m t ap di nou, bagay nou pote pou nou pou maten an la, tankou nan bagay seminè a la, m ap di nou, nou gen kijan pou nou pase, kijan pou nou lave, kijan pou nou lave vèso, siye kay, ranje kay, pwòpte kay. Medam yo konn sa m ap di yo byen. Bon, jan m ap di nou an deja, tankou moun ki premye enskri, tankou pou lave vèso a, l ap pran sèl kout baton nan tèt kòm rekonpans, e dezyèm moun nan pou fè manje a, l ap pran sèl kout bwa dife nan tèt, e twazyèm moun nan ki vini an, sèl twa moun n ap bay, twazyèm moun nan ki vini an, tankou pou l lave a, ap fout pran yon kout baton, l ap tou mouri. Kounye a la, e nou fini avèk pati seminè a la, nou pral rive avèk pati jounal la la, n ap pase ansanm avèk paj la. Bonjou, bonswa, madam, se mesye, ankò yon fwa, ou sou radyo Lugaro FM 97.1. E pou maten an la, a 9 è aprèmidi, gen yon terib aksidan ki fèt nan Leyogàn. Kote nou gen 6 mò ki fè aksidan nan machin nan, e nou gen 3 mò ki blese e 3 mò ki mouri. 3 mò ki mouri sa yo, yo gentan al nan mòg deja, fanmi yo te al verifye e si yo mouri vre. E gen 3 mò ki blese ki nan lopital Sent Kwa de Leyogàn, e kote y ap pran swen nan men doktè yo la nan lopital Sent Kwa de Leyogàn. E fòk fanmi yo verifye byen e yo bay nimewo pou fanmi yo rele e kot pou yo ka jwenn mò sa yo. Se 36 25 34 20 20. E nan nimewo sa yo, fanmi yo gen dwa rele yo pou yo te ka jwenn mò sa yo. E ankò yon fwa, n ap pran yon kout poz e n ap tounen toutalè. Nan egzistans. Nou tounen aprè poz lan, e madam, mesye, e nou pote de enfòmasyon e nou sot chache la. Daprè enfòmasyon e nou jwenn la, e ke gen yon masisi ki ta rive e fè 3 timoun e di kote de Chatile, de Leyogàn. E madam, mesye, nou ka twouve sa e osi biza, paske yon masisi fè 3 timoun. Masisi sa prè bout depi byen kèk tan e di kote de Chatile. Men leta de Leyogàn e gentan mete de bakòp ap tann li la e pou yo souflete masisi sal la. Ok. Bon, jan m t ap di deja, nou tounen apre poz la. N ap salye tout moun ki pa t gen anyen pou yo te fè, enpav ki pa t gen anyen pou yo te fè, ki t ap tande sa n ap di a la, e ki t ap panse a la. Donk, byen rapid, tousuit, n ap tounen apre dezyèm mitan peryòd jounal la. E jan n t ap di l deja, bon, jan nou t ap di l deja, yo fèk voye yon mesaj ba nou la, nou menm e chache n ap chache pou n pote bay pèp ayisyen ki nan Leyogàn, Ayiti a. Bon, jan n ap di l deja, yo fèk rele nou la, yo di nou konsa, gon manman poul ki fè 7 elefan, men li pa t gen ase mwayen pou l te fè elefan sa yo, e atout sa, e kòb yo yon ti jan fini. Jan m ap di nou an deja, e fò n fè yon jan, gad sa pou n te ka fè pou kabrit la k fè kochon an, la mezanmi, ede moun sa yo. Jan m di nou deja, fò n fè yon ti aranje nou, veye kò nou, atansyon lè n ap manje nan lari. Gade, si machann nan pwòp, pa manje nan men l. Paske fò nou malad, fò nou mouri pou moun nan mòg yo ka manje, pou ougan yo ka manje. Si pa sa, li pa bon pou moun k ap travay nan mòg sa yo, tankou moun k ap fè patri ensyèl pou nou. Fò nou mouri, enfòmasyon m ap ba nou, chache yon jan pou nou mouri. Pa sispann mache nan antèman moun, men fò nou fè yon jan pou nou mouri. Bon, n ap fè fas avèk bagay. Ok, madam e mesye, daprè nouvèl ki vin jwenn nou la, nou gen nouvèl ki vin jwenn nou kote gen yon rat ki fè kadejak sou yon manman poul di kote de Palmis Taven nan zòn yo rele Koray la.